mezanmi, sa va depann de lè nou pral n ap gad videyo a, men prezante nou nouvo feyton. Kijan w kab ede nou? W ap like, abòne, epi aktive notifikasyon an pou chak lè yon videyo tonbe. Pa pran foto m non, pa vle. Lè m gade bagay festival sa, kameraman nan pa t choute non. Filme premye fwa, apre sa, yon lòt vin filme. Ils font le plaisir tournage. Plezi tounaj li ye. Ou konprann? Jodi dimanch li ye. Se jou n fè ti tounaj nou. Pran ti plezi nou. E pa bliye. La revanche de mon frère pral kòmanse. Ou konprann? La revanche de mon frère. Ou konprann? E li n ap prepare la. La revanche de mon frère. Ou konprann? Epi n ap pran ti plezi tounaj nou la. Ou konprann? Ou wè kisa li deja. Baw, Shelomi officiel, Shelomi production. Instagram, pa bliye pase follow sou Instagram. Shelomi officiel. Ou konprann? Facebook, Shelomi officiel Haïti. Nou gen zen toujou. Jounen an pral anpil leve nou gen twòp zen pou nou bay jodi a. Souke kò non pitit, souke kò pitit. Met fanm sou ou pitit, e fanm ki nou wi. W ap rete tankou zonbi a, e fanm ki nou, pa met fanm sou ou. Moun ap mouri, m pa konn sa n ap fè. Mwen m deja di m p ap rate non. Si pral gen bagay. Dat m ap chèche nou e la nou poste nou. Ou bon e ou k limena peyi a, yo k pou mache chèche. Oh, m santi n ap depase bèl sijè la, m ta renmen rive. Pitit, kounye w bezwen konnen l? Kisa l ye di m? Mon Dieu! Kòman l ekri? Tape Shelomi Production. Oh, ekri l mwen pitit, m pa konn ekri. Epi w tape Shelomi. Ebyen m ale m pa rete non. Oh oh, ou pitit doktè? Wi. Ebyen al tou pitit. Dakò. Ebyen timoun dat nou nan lari a mwen m ale wi. Nou pa pral lakay nou? Ebyen granmoun nou a jwenn avè nou. Talè, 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 sa n ap fè konsa guys? Nou fin gade videyo a epi nou pa abòne a chanèl la, e silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi. Klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi. Abòne, abòne mezanmi. M renmen nou mezanmi. Abòne a chanèl la, ou konprann m renmen nou.